Èske w te konnen kòman pou di lago kache an anglè? In English, you say hide and seek. Hide and seek. Hide vle di kache, seek vle di chèche. M ap fè yon videyo pou montre nou diferan fason w ka di chèche an anglè. Kounye a, ann nou di timoun yo renmen jwe lago kache sou plas la. The kids, timoun yo, love playing hide and seek in the park. The kids love playing hide and seek in the park. Timoun yo renmen jwe lago kache sou plas la. Ok. Kounye a, nou gen le mo mo. Now we have the word word. Anpil nan nou konnen word, ki vle di mo. Si n ap di sa se yon mo, it's a word. M pa ka pwononse mo sa a. I can't pronounce this word. Ann ta di, you are a person of your word. You are a person of your word. What does that mean? When you say that you are a person of your word, it means that you keep your promises and you are trustworthy. Se yon moun ki kenbe pwomès li e ou fè w konfyans. Now you are a person of your word. M pa bezwen pale avè l ankò paske li pa kenbe pawòl li. So I don't want to talk to him anymore because he is not a person of his word. Mwen apresye w paske w se yon moun ki kenbe pawòl ou. So I appreciate you because you are a person of your word. Mwen renmen pawòl Bondye. M di, I love the word of God. Mwen respekte pawòl Bondye. I respect the word of God. Now m genyen floor. Floor. Nou gen ceiling, epi nou gen floor. Si m di, li atè a. It's on the floor. Mete l atè a. Put it on the floor. Alò, m pa pale de ground, no. Pale de anndan, anba tè a, anndan kay la. M di sa se floor. Floor. Men floor sa a vle di etaj tou. The first floor, the second floor. Men la, kounye a m di ke, I gave you the floor. M pa di m ba ou atè a, non. M di, I gave you the floor. What does that mean? M ba w lapawòl. For example, if you were in a meeting, so it's your turn. Se pati pa w. Sa vle di ou gen aksè pou pale. Si m ap di ou gen aksè pou pale, m di it's your turn, oubyen m sèlman di I gave you the floor. They gave you the floor. Yo ba w pale. Ok? Yo ba w pale. Floor. Mwen ba w pale. I gave you the floor. Mwen ba w pale. After that, we have plate. Plate, se plat. Ok? Put it on my plate. Mete l nan plat mwen an. Put it on my plate. Mete l nan plat mwen an. Men kounye a, sa nou wè sou ekran an ki se, I have a lot on my plate. M gen anpil nan plat mwen an. Men se pa fòseman sa ke l vle di. Li di ke, I have a lot of things to do. M gen anpil bagay pou m fè. Sa vle di ke lè w pale yon moun, ou di l ke ou gen anpil bagay pou fè, m di, I have a lot on my plate. M gen anpil bagay pou m fè. Dakò? Apre sa, nou genyen open. Open. People often say open. No, it's open. Open vle di ouvri. Pa egzanp, si w ap ouvri yon pòt, ou di open the door. Ouvri pòt la. Open the door for me. Shut the door. Fèmen pòt la. La m di open. Men kounye a, si m di your fly is open. Your fly is open. M di, kisa m di la a, lè m di your fly is open, m di ke w ap mache tou prepare. Zip pantalon w ouvri. M panse m bay sa deja. Your fly is open. Now we have pay off. Pay off. Kisa sa vle di pay off? Ann nou li fraz la. Let's read the sentence. Ou di kisa la a? All your hard work will pay off in the end or at the end. Ann di ke, kisa w di la? Ou di travay di w la ap pote fwi. Pote fwi an anglè se pay off. Ok, your hard work will pay off. Apre sa nou genyen at the end of the day. Nou souvan tande moun ap di at the end of the day. Ann nou gade fraz la ansanm. At the end of the day, the effort we put into the project paid off. At the end of the day, the effort we put into the project paid off. M di, alafen, ok, efò w fè nan pwojè sa a ap pote fwi. M di, paid off. M gen goosebumps. Kisa sa vle di lè w di goosebumps? Goosebumps la, si n ap remake, m mete chè de poul. Chè de poul. The scary movie, the scary movie gives me goosebumps. Fim k ap fè moun pè sa a ban m chè de poul. M di goosebumps. Kòman w di chè de poul? Ou di se goosebumps. It gives me goosebumps. Li ban m chè de poul. It gives me goosebumps. Li ban m chè de poul. M gen get back. Get back. To get back means retounen. Get back. Get back. Menm jan m te kapab genyen go back. I'll get back to you soon. M ap tounen sou ou. I'll get back to you soon. M ap tounen sou ou. M di I'll get back to you. Apre sa nou genyen to. Ou bezwen di an anglè, sa depan de ou. M ka di it depends on you. Li bon pou m di it depends on you, sa depan de ou. Men w ap tande it's up to you. Sa depan de ou. M di it's up to you. M pa di it's up to you, m di it's up to you. It's up to you. Ann ale, it's up to you. Sa depan de ou. Men nou souvan wè sa ekri kèlke pa, lè nou ale nan yon magazen, nou wè l make out of order. Out of order, kisa sa vle di? Lè w di yon bagay out of order, sa vle di bagay sa a pa an fonksyon, li tonbe an pàn. This machine is out of order. Ou di machin sa a pa an fonksyon. Gen on, tout moun konnen on se sur. Ok? On se sur. Men la m di it's on me. Si w rive nan yon restoran oubyen w sòti, epi moun nan di w it's on me. Donk li pa di li sur mwen oubyen li sou mwen. Li pa di l sou mwen. Se pa sa l vle di. Se kòmsi m te ka tradui sa kòm sur. No. M pa ka di li sur mwen. Non, li sou mwen. Sa tradui kòm m ap peye. M responsab pou m peye. M di, it's on me. Ok? It's on me. M di moun nan pa enkyete w, it's on me. Dakò? La a, nou souvan di sa an anglè, kòm ou di sa, sen e sof. Pa egzanp, ou sòti epi w ap di, m antre lakay mwen sen e sof. I get back home safe and sound. Kòm ou di sen e sof an anglè, m di se safe and sound. Ok? Mwen rive sen e sof. After the long journey, they arrive home safe and sound. Aprè long vwayaj la, yo te rive lakay yo sen e sof. Kòman w di sen e sof? M di safe and sound. Safe and sound. E dènye ke nou gen jodi a, se kisa l ye? Se clue. Se hint. Dakò? Se kòmsi se yon endis. M di I have no clue. Lè w di yon moun I have no clue, se kòmsi ou di I have no idea about that. M pa gen pyès ide de sa. Menm jan ou te aprann sa avan nan fraz ou te gen avan yo, I have no idea. M pa gen pyès ide, men sa ou ka sèlman di I have no clue. I have no clue. Mwen pa gen pyès ide. N ap fè yon ti revizyon tou piti sou dènye fraz, kèk fraz nou te bay. Èske w raple w, ou te gade videyo sa a k pale de sleep lan? Sleep se dòmi, pa vre? Lè m di, let me sleep on it, m di kisa? Ban m reflechi sou sa. Pa bliye non, don't forget it. Let me sleep on it. Ban m panse sou sa. E aprè nou te gen sa, ou sonje? Nou te fè sa a nan videyo short lan. Nou te di ke keep me in the loop, keep me posted, ou kapab di keep me updated. Ou gen anpil fason ke ou kapab di sa, mete m oubyen mete m okouran, mete m okouran, fè m konnen an anglè. Si w te apresye sa, ou kapab pataje videyo sa a, mete l nan favori TikTok ou, pou ke ou ka toujou jwenn videyo nou yo. Pa bliye, al abòne sou chanèl nou an ki se Duke. N ap vini. Ayisyen cheri m yo, sa k ap fèt? Non pa mwen se Duquesne Joseph, coach anglè w la. Aprè plis pase 10 an nan pataje konesans nan lang anglè a, mwen remake dènye jou sa yo, zanmi, fanmi ayisyen m yo ki kite Ayiti pou antre Etazini pou chèche lavi miyò ap fè fas ak yon gwo pwoblèm ki se baryè lengistik. Sa ki lakòz yo pèdi anpil tan nan vi yo e rate anpil opòtinite lakay Tonton Sam. Mwen konnen gen nan nou ki pran anpil desepsyon nan mande sèvis paske tout sa nou bezwen se yon moun ki pou tradui anglè a pou nou. Humm! Sa menm fè nou vin pa gen vi prive ankò. Yo konn tout afè nou. Nan ide pou nou rezoud pwoblèm sa a, nou deside vini an solisyon ki se yon aplikasyon ki rele Duque. Ki pral ede w ou menm menm aprann anglè a fasil e rapid, gratis ti cheri. Mwen santi se kè m k ap rache lè m wè yon Ayisyen parèy mwen ap imilye, minimize yon lòt Ayisyen paske l poko pale anglè. Ooh! Nou se Ayisyen, pa vre? An nou youn sipòte lòt. Deja mèsi paske ou gentan ap tann pwojè sa, ou anbrase pwojè sa. Avan m ale, ban m di w, pou n konkretize rèv sa a, n ap bezwen sipò w pèsonèlman. Yon like, yon pataj, ak feedback ou nan kòmantè, se pi meyè fason ou ka kontribye nan pwojè sa a. Pa bliye vizite website nou an ki se www.duque.app pou w wè fonksyonalite ki pral genyen nan aplikasyon sa a. Si w ta renmen sipòte yon lòt fason, klike sou bouton Donate oubyen Donasyon oubyen bouton Don an pou w pataje ak nou sa Bondye Papa a mete sou kè w pou reyalizasyon bèl pwojè sa a. Nou souvan di, men anpil chay pa lou. Nou konte sou ou. Duque Learning English with Ease. Duque.